Nan videyo sa, nou pral montre w kòman pou efase yon bagay ke w te pibliye sou Facebook. N ap monte sou Facebook, n ap klike sou foto pwofil nou an. Lè nou rive sou pwofil nou an, nou pral chèche bagay ke nou vle siprime an. Pa egzanp, n ap siprime piblikasyon sa. N ap klike sou 3 ti pwen yo. N ap klike sou Déplacer dans la corbeille. Men, lè nou klike sou Déplacer dans la corbeille, Facebook di nou piblikasyon sa l ap siprime apre 30 jou. N ap klike nan Déplacer dans la corbeille epi n ap klike sou Déplacer. Ok, si ou vle pou siprime piblikasyon an nan menm moman, w ap kite pwofil ou, ou prale sou 3 ti bar sa yo, ou prale nan Paramètres et confidentialité, w ap klike sou Paramètres, w ap desann, ou prale nan Historique d'activité, w ap klike sou kòbèy, epi w ap jwenn bagay ke ou te siprime an, oubyen lis bagay ke ou te siprime yo. Donk, w ap klike sou sa ou vle siprime definitivman an, epi w ap klike sou ti ikon poubèl sa, epi Facebook di w, il est impossible de restaurer les éléments que vous supprimez. Donk, w ap klike sou wi. Otomatikman ou fin klike sou wi, piblikasyon ou an efase definitivman. Ou mèt retounen nan pwofil ou, ou p ap wè l. Vwala, nou siprime definitivman piblikasyon sa. Si w te renmen videyo a, pa ezite ba li yon like, pataje li, epi abone ak chanèl nou an pou kapab jwenn plis videyo.